mes amours, so, jodi a, m pote yon ti plezi pou nou. Men se nou k pral di m si se yon gran oubyen si se yon peti. So, avan tou, fò m satisfè bèl aktè m yo, bèl aktris mwen yo. M gon ti kado pou yo. Dabò, m ap pataje l. Prete m sa. Se, gen ti kado pou yo la. Se afè pa m yo ye. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Nou m pa ka pa souse tou, mes amours. Nou pral swiv ansanm avè m. E, premyèman, nou pral prezante tout bèl aktris sa yo e bèl aktè sa yo, so, ki anfas nou la, ki pral pote plezi a pou nou. E, se ki sa l ye? Mwen menm egzakteman, m ap prezante tèt mwen dabò, mwen se Delva. E mwen gen non datis mwen ki rele Ton Devisye, se yon granmoun k ap bay anpil pwoblèm, ou menm k ap gade videyo sa, m tou konvoke w, pa bliye chanèl la se Frè Delva epi Remix Production, se gwo bout tonton pwodiksyon sa, se ladan l menm n ap pote plezi sa pou ou la. So k ap met cho, vo mye ke m swete ke ou menm aprè w fin gade videyo a, bay patisipasyon pa w nan sans ou. Abòne, like, kòmante, pataje, tout bagay. E, premyèman nou pral kòmanse les femmes d'abord. Malerezman se yo ki te gentan devan, n ap tou kòmanse sou yo. Nou gen bèl madam sa la ki pral di nou kijan l rele. Ann ale madam. Non pa m se Stéphanie, non daktris mwen se Alicia Pépi. Alicia, mes amours, se yon bèl non. E m swete ke li pral ba nou plezi talè pou fè kè nou kontan. Ann ale bèl madam, malgre figi an yon ti jan fanatik yo manke wè l. Ou ka fon ti debare l pou fanatik yo ka wè l. Non pa m se Rosie Poul. Men yo pa wè kiyès ki pale a, m pa konnen si se mwen sèlman. Mezanmi, mezanmi, yon bèl ti pitit konsa epi li pa t vle nou wè l, mezanmi. Ann ale. Nayou. Nayou, mezanmi, bagay serye. Ann ale, bèl madam. Jan nou wè l la, se konsa l ye, Sandra. Sandra. Alò, depi w tande Sandra, bon, m pa konn si lè l dòmi, l dòmi a dra. Ann ale. E mwen menm. Oh, mezanmi, gon fanm ki manke fè jalou, mezanmi, e pa fòt mwen, e pa fòt mwen, li pa dèyè m, manke pa wè l. Ann ale, bèl aktris. Dani. So, n ap kòmanse la, ann ale. Gérald la. Gérald. E ou menm pa dèyè a? Ti Kastòl. Ti Kastòl. Ann ale. Tout moun deja konnen Don nan pa nan rans. Don nan. Ki Don? Èske l pa gen yon S dèyè l? Love. Don Love. Mezanmi, talè m pral wè si w gen love. Ann ale, jèn jan. Bon, ou konnen l deja, mwen menm se Bobsley. Bobsley. Ann ale. So, m panse tout moun k ap swiv deja, non an se Shabba. Shabba. Ann ale. Non an se Gary G. Gary G. E ou menm? Non an se Fefe Love. Fefe Love, mezanmi, e san pèdi tan. Pakèt love. N ap antre. Depi w tande Fefe Love, bagay serye. Pral gen love. Pral gen bagay. Mezanmi, ret branche, pral gen bagay. E espesyalman, se kisa l ye? Ti jwèt jounen jodi a se aksyon oubyen verite. Sa vle di, yo toujou di nan lavi, se ou gen moun k ap kache verite. Men m kapab di w, m kapab di w, nan pami staff la la, pa gen moun ki pral kache verite. E nan lavi tou, nou konnen gen moun ki gen kran pou fè aksyon. La, m rete kwè ke se son de aktis, aktris ki gen kran pou fè aksyon. Kèlkeswa jan l ye. E san pèdi tan, nou pral rantre. Alò, nou konnen nan kòmansman, se ti gou sirèt sa ki pou mennen tout bon bagay yo. Sa vle di, premyèman, nou pati. E netwaye gòj mwen, fanatik yo pral gen bagay wi. M te di nou sa, pral gen bagay. E nan dènye bout la pral gen bagay. Nan dènye bout la pral gen bagay. Fò yo fin gade videyo a nèt pou yo wè gen bagay. Ok, ebyen si w wè sa, m pral kòmanse avè w avan. Nayou, pase pa devan. Ou te twò cho menm. Fanatik yo bezwen, paske w di yo pral gen bagay. Fò yo wè si pral gen bagay wi. Ok. Verite ou aksyon? Verite. Verite. E Avan tou, ki laj ou? 17. 17 an. Èske a 17 an, zokiki, mezanmi, m pa ka poze l twò gwo kesyon, men ou konnen, sa vle di fò n satisfè fanatik yo, paske l di m verite, li pral bay verite san manti. Èske ou gen 17 an, èske de premye jou ou te fèt la a 17 an, e, èske ou pa ko fon ti, on ti bo se espesyal? Non. Pa gen pwoblèm. Mes amours, li di m non. M di non. Yeah. Mes amours, li di m non. Verite.com. Epi se tou. Ok. Nayou bay verite. Malgre l konnen, malgre m konnen nou ka lapide l wi, men li bay verite. Verite m bay. Ok. Nou pral antre. Fefe Love. Paske apre n fin pran yon bèl ti madam konsa, fò n pran yon nèg ki pou vin met plezi. Ok, Fefe Love. So, ti sirèt m te ba w yo, èske yo nan men w? Avanse plis. Pou fanatik yo ka wè w, fè yon ti vire, fè yon ti tounen pou fanatik yo ka wè w. Yon sirèt. Ok. On grenn sèlman m bezwen w kenbe nan men w. Alò, ou wè konbyen bèl medam ki gen la? Fè yon ti debare fanatik yo pou yo wè. Gen 5 bèl medam la. Alò m pa konnen si w se bon jèn jan e la m pral wè l. So, ou pral kale grenn sirèt sa k nan men w nan, ou pral mete l nan bouch fanm ki fè w plezi a. Ase fò fanatik yo, m te di pral gen bagay. Ap gen bagay. W ap kale yon grenn, ou pral met nan bouch fanm ki fè w plezi a. Pral gen bagay. So, e konsa wi, paske si l genyen li menm, si l pral mete, fò l genyen. Ou mèt mete la men w, ou mèt mete la men w. Shabba. M pral pran, m pral, ay m konnen Shabba son bon jèn jan, so li pral, li pral met plezi. E Shabba! Ti sirèt m te ba ou yo nan men w, pa vre? Fon ti avanse pou fanatik yo gade. Ti sirèt m te, ti sirèt fanatik yo sot gade m sot ba ou a la, èske yo nan men w? So, m bezwen, m bezwen w moutre m yon grenn nan men w. Ok. Donk m gon pakèt bèl medam la, m pa konnen kiyès ou renmen ladan yo, sou kiyès zye w fikse. Men ou pral fè yon jès pou fanatik yo k ap gade la, pou yo wè si w t ap chwazi kiyès ou t ap chwazi e kiyès ou renmen tou. Ou pral kale yon grenn sirèt, so an janti, ou pral lonje l bay yon fi ke w renmen pou mete l nan bouch li. A men m. A men w. Pa bouch ou. Silans o, fanatik yo ap gade. So, anpil plezi, anpil respè. Sa vle di fanatik yo, nou wè, nou wè sa k fèt la, anpil respè. Felisitasyon Shabba. E egzakteman se yon aksyon l te ye. Kounya nou pral pran yon verite. Ok. Verite. La nou pral pran Ti Kastòl ki pral vin ban nou yon verite. Alò lè l di m Ti Kastòl, m pa konn si e sa m kout diri lakay mwen. M gen yon kout diri lakay mwen, l kenbe cho anpil. Klè! Pase la pou fanatik yo ka wè w fè yon ti vire tounen w. Alò. Ey. Èske w pa ko jwenn sa nan vi w? Èske w pa ko. Nan ki vil ou soti avan m poze w kesyon an? Kalyado. Non, tankou an Ayiti. An Ayiti? Nan depatman. Nan ki zòn? Ah, ok. Gantye. Gantye, ok. Ou soti nan zòn Gantye. Alò, m pa konn kòman zòn nan fonksyone non. Men m ap mande w yon kesyon. Alò, kesyon an pral fòkè wi. Men kòm se yon kesyon, yon verite, yon aksyon, sa vle di fò m poze yon kesyon pou fanatik yo ka wè. Èske nan zòn bò lakay ou gen cheval, bagay sa yo? Cheval, bourik lannwit. Ok. Èske tankou nan jèn ou de 1 jiska jounen jodi a la kote n ap pale a, sa vle di ou pa janm fè sèks avèk cheval? Cheval? Wi. Pwochèn fwa. Non, m te kenbe youn. l, men m pa t fè anyen avè l. Ou pa t gentan fè anyen avè l? Non. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Verite. Sa vle di, aplodi. Verite. Yeah. Pa gen pwoblèm, ou ka retounen pran plas ou. Se sa. Fanatik yo, m te di nou, ap gen plezi, men plezi. Relmix Production, pa bliye, lè w fin gade videyo a, ba n love la. Ok, nou pral pati. Sa vle di sa se te yon verite, nou pral pati pou yon aksyon. Ok. So, aksyon. Dani, so m wè e ou pi dousman la. A e sou ou pou m rive. Ale, ale, ale. Pase la pou fanatik yo wè w. So, vin sou plato a la pou fanatik yo wè w. Pou fanatik yo wè w. Mwen pou aksyon an. Yeah, se yon aksyon. So, m pa konnen kòman, men se yon aksyon. Yeah. Se yon aksyon. Fon ti vire pou fanatik yo. Fon ti vire, fon ti tounen pou fanatik yo. Pase pa timid la. So, se yon bagay konsa. E, men kisa l ye?